ki an danje, piske se moun ki la ki pou pwoteje l lan ki vann ni. N ap pale de moun ki responsab Leta ayisyen. Leta ayisyen ki mete peyi a, li pran opsyon, nou nan venteyinyèm syèk, vagabonkrasi. Se sa Leta ayisyen demontre pandan 3 jou kanaval ki sot pase la, avèk chèf Leta ki se yon oblije, li menm ansanm avèk madanm ni, de delenkans ki te nan lari. An definitiv, lè w byen analize nan pwofondè kanaval sa a, menm jan ak kanaval ki te fèt Okay la, se pou yon sèl rezon yo te fè l. E se pou yon grenn moun yo te fè l. Tout lòt moun yo se akseswa. Tout lòt gwoup yo se akseswa e nou wè sa. Ni pou ouvèti kanaval la, l pa t ap kapab fèt si komite sa a ki se yon komite demisyonè, bèk atè, ki montre nou medyokrite pandan 3 jou kanaval sa a, pa gen ankenn anyen ki, tout sa yo te pwomèt nou, pa gen ankenn pwomès ki respekte. Nan sa ki konsène defile yo, ban nou manti menm nan òdononsman cha yo. Lè yo di n konsa, se tèl gwoup ki pral pase, epi nou pa janm sezi konsa, se yon lòt gwoup ki gen pouvwa, ki gen pwisans, ki kontwole tout sistèm mafya a, se li menm ki pase anvan, ki kontwole defile a, e se li menm tou fèmen kanaval la. E jan l vle. Li te di pa t gen Leta, ebyen l pwouve ankò, yon lòt fwa ankò, Leta se li menm, donk pa gen Leta, se sa k fè l te konn di betiz, pa gen Leta, se sa k fè l gen konpòtman delenkan. Bon, menm si epizòd sa mwen anpil moun ap apezanti yo sou li, li enpòtan pou montre ke tout manti depi plizyè ane y ap ban nou, swadizan ke Leta chanje, swadizan Leta modènize, swadizan ap vin ekspoze devan Palè Nasyonal e de materyèl yo enpòte nan peyi etranje byen lwen ke se pa Ayiti ki fè yo, kòmkwa se bagay sa k pral mete nan devlopman, men devlopman se dabò nan sèvo moun yo fè l. Se jan moun y ap panse. Se pa lè moun ap di timoun antre nan delenkans ke w nan wout devlopman. Se pa lè w di yon timoun pou l bwè tafya, ou di l pou l di betiz, bwè tafya, epi apre l al lekòl. Pa okipe moun k ap di l pou l pa chante ti sourit, pou l pa danse bòdègèt. Se pa dat sa w nan devlopman. Lè w fè sa, se Trump ou bay rezon. Sitou w te fèmen bouch ou lè Trump te di sa l te di a gen yon mwa. Ebyen se sa k pase la. Tout moun wè l. Men jan ke Marvel t ap di l lan, sa fè n estime ke nou an danje. Se paske depi w ap pale de sitiyasyon sa yo, fòk ou gen alafwa adisyon ap fè epi soustraksyon. Alòske Ayiti se yon peyi deksklizyon, ki ekskli majorite popilasyon. Men, soustraksyon oblije fè l paske fò w kòmanse retire yon bann moun ke w pa ka konte sou yo. Pa egzanp, sa k ap trayi, ki kontinye ap trayi, k ap bay pèp lan kout ponya nan do, sa ki nan konfyolo avèk sa ki inakseptab ke yo prèt pou aksepte, yo pa menm bouche nen yo, yo vale dlo santi an. Sa pou lajan y ap achte yo, sa rele kipidite, lach ki pa gen kouraj, sa k bay demisyon yo, sa ki san vizyon, fòk fè yon lis men longè tout moun sa yo ke pèp la pa ka konte sou yo nan batay ki dwe mennen. Se grav. Epi answit ou gen medyokrite de fason absoli ki vin bay yon espès de medyokrasi ke yo vle trennen tout moun ladann pou benyen. Epi apre sa yo tout ap bat bravo pou tèt yo. Pou yo di yo te byen fè, tout bagay te pase, toujou gon jistifikasyon. Kèlkelanswa sa yo fè a. Toujou gon moun k ap vin jistifye lenjistifyab. Bon, admettons, pa ta gen epizòd yè maten an, men pandan 3 jou a, Bondye, sa k t ap di? Bon, kote komite kanaval la? M kwè yo te pini 2 ti Didye e meri Pòtoprens te pran desizyon kont yo, yo te fè yo peye yon amann poutèt yo t ap di pawòl ki pa t sa. E lè n ap di pawòl ki pa t sa, se pa sèlman grivwazri non. Paske sa k ap pase, fenomèn sa, l ale odela de grivwazri, se mizojini, pa vle wè fanm. Se moun ki ap ensite pou yo fè vyòl sou fanm. K ap mande, k ap di devan yon prezidan yo ta vyole tèl fanm. E prezidan a madanm ni, madanm ni menm ap bay satisfecit nan radyo, li di w konsa ke m renmen gwouv tèl bagay. Ki gwouv ki te genyen? De kèl gwouv w ap pale madam? Te gen gwouv? Donk ou gen tout kesyon sa yo. Kesyon de haine sociale, haine idéologique, se sa k ap pwone wi. Espas kanaval la se sa l sèvi li fè pandan 3 jou a ak konplisite yon pakèt byen pansan ki nan komite kanaval la ak leta ki mete tout dispozisyon, lapolis ki demisyone, CSPN nan pa egziste, pakè Pòtoprens, pèsonn moun pa jwe wòl yo. M kwè yo te di depi yon moun gon konpòtman delenkan, y ap mete w deyò nan kanaval la e y ap fè w peye amand. Donk, sa k pase la, Leta ayisyen montre ke se yon Leta delenkan ke l ye. Li met ajenou devan yon delenkan. E li ba l yon tribin pandan 3 jou, menm jan l te fè l Okay la. Avèk konplisite de byenpansan nan komite kanaval la. Ki nan benyen nan yon medyokrite absoli, yo twonpe tout moun, yo gaspiye lajan peyi a, yo gaspiye talan yon pakèt jèn atis ki fè tout sa yo kapab pou te ka fè yon sove kanaval la, yo pa menm gen kote pou yo ka epanouyi yo, ak kilè yo pase. De jèn tou, de lòt moun, moun ki pa t dwe gen cha ki gen cha, moun ki gen cha k pa ka pase. Yon veritab dezòd e ki voye yon imaj katastwofik de peyi Dayiti epi y ap vin fè n konprann lekontrè. Se kòmsi te gen yon bagay yo te ofri, se kòmsi m tande sa pral mennen touris vini nan kanaval peyi Dayiti. Ki kanaval ou wè k ap mache, k ap mennen touris, kit se Veniz, kit se Riyo, kit se Trinidad, e ke gen de moun ki pran l, yo transfòme l, yo fè l tounen yon zouti de delenkans? E pa opinyon lè m ap pale de delenkans non. Se lalwa ki di l. Depi yon moun pa respekte yon seri de nòm, se delenkan w ye e lalwa prevwa kijan pou yo trete w. Ebyen se wout sa a Ayiti pran nan plen venteyinyèm syèk. E se de sa n ap pale. Pou tout sousou, tout moun k ap fè bas, tout moun ki pa gen kouraj, tout moun k ap touche lajan anba tab pou di lekontrè. Nou menm nan Radyo Kiskeya, n te toujou denonse tout atak ki t ap fèt kont dinyite imèn. Nou pa janm solidè ak sa. Lè yo te konn ap atake, nou te konn di bagay kanaval sa a ale twò lwen. Paske te konn gen polemik ant Siko ak Nemou. Te konn gen polemik ant Scorpio ak Disip. Te konn gen polemik ant lòt gwoup yo. Men a yon sèten moman, polemik lan te rive nan yon moman ensipòtab ke tout près lan te pran kouraj yo te denonse a yon sèten moman. E lè yo t ap atake manman yon djaz, manman 2 mesye ki fòme yon djaz, nou te denonse l. E nou menm antanke fanm, nou pa janm aksepte sa. Lè GNB te pran lari, yo te atake madan Aristide. Mwen te kont sa Aristide t ap fè a, m te denonse l. M te di non, nou pa gen dwa pou n atake Mildred Trouillot nan kò l antanke fanm. Nou menm nou pa janm pote kole a jan de bagay sa yo. Donk moun k ap di jounen jodi a, o wi se nou menm ki te konn pote kole, nou pa t janm nan konfyolo ak mesye sa. Dayè otan ke m sonje m son sèl fwa l vin nan radyo Kiskeya, lè n te nan ri pave. Li pa janm alèz avèk nou, paske l konnen lakay nou l pa byenvini. Donk lè n ap pale, pa ap defè tout sa ki fèt pandan plizyè deseni. Pe lit sa, lit an favè demokrasi a ke jounen jodi a ap kalifye de sistèm, ebyen se yon lit ki la lontan. Anpil jèn pèdi lavi, anpil fanmi yo pèdi pitit yo. Anpil moun soufri nan chè yo, nan zo yo, nan san yo. Gen anpil moun ki pran prizon, gen anpil moun ki pran egzil. Donk se de lit sa n ap pale, n ap pale de dinyite, de respè moun. Nou pa nan yon bagay de puritanisme. Nou konnen trè byen nan kanaval e n ap gade tou pandan ke n ap pale a nou nan venteyinyèm syèk. Nou menm n ap swiv tout nou nan mond. Ayiti pa fèmen pou kont li. N ap swiv sa k ap fèt otou de nou. Si vre avan kanaval yo se te peryòd de bakanal yo te ye, moun te konn di sa yo vle, gen lontan yo kite sa. Kanaval la kouwè l ye la, li se yon pwodui kiltirèl ke anpil peyi pran, yo fè piblisite avè l nan peyi etranje, ke y ap ekspòte kòm imaj yo e ki yo enpòte moun, touris pou ba yo lajan. Swiv tout lòt kanaval ki genyen entènasyonal yo. Gade pou wè si ke gen moun k ap di nenpòt bagay ladan yo. Gade ki batay yo mennen nan Rio de Janeiro, paske se youn nan kanaval ki te pi vyolan te genyen, pou yo eradike vyolans avèk koripsyon. Paske finansman kanaval Rio a te gen yon pwoblèm de finansman ki te chita sou koripsyon avèk lotri, loto klandesten. Ebyen meri a, yo rive avèk gouvènman brezilyen pase yo, rive eradike kansè sa a. Yo konnen ke n ap viv nan yon mond ki fè yon pakèt eksperyans, ki franchi yon pakèt etap. Nou pa ka peye tèt nou liks pou nou retounen dèyè. Yon peyi tankou Ayiti ki ekri listwa e ki ekri youn nan pi bèl chapit nan listwa de limanite. Li gen yon wòl pou l jwe nan lemond. Nou pa ka tiye Ayiti jan ke yon pakèt moun, moun ki gen lajan, moun ki konnen, moun ki gen pouvwa politik mete ansanm pou yo antere peyi a. Nou pa gen dwa fè sa. Menm si jounen jodi a pa gen anpil moun ki kanpe devan nou. Paske gen yon pakèt bagay k ap fèt, w ap trese gen lòt moun k ap detrese. Gen yon bann bagay y ap di, y ap lage konfizyon nan tèt moun yo, fè moun yo pa konn egzakteman kisa pou yo panse. Men nou menm nou pa pèd espwa ke pèp ayisyen, ke jenès la, li pa ka desten se bwè tafya di betiz. Epi apre si yo kapab al lekòl. Non, Ou pral lekòl, w ap aprann, w ap fòme tèt ou, w ap bay tèt ou leadership, w ap bay tèt ou oryantasyon. Sa pa ka yon desten pou ou. Yo pa ka ba w sa kòm yon modèl. Paske anpil fwa lè y ap vin fè nou konprann, se paske moun t ap di betiz ki fè rive. Nou konnen trè byen, ou te gen dwa di betiz soti isit lan rive an Chin, e pa sa k t ap fè w aksede a ankenn pòs. Se paske te gen konfyolo. E konfyolo ant lokal ak entènasyonal, ant mafya lokal ak mafya entènasyonal, ki bay kout bal taye, ki fè koudeta san efisyon de san, ak konplisite de konsèy elektoral ki fè yon seri de moun rive sou pouvwa. Pa gen moun ki egare. Fòk yo sispann di moun sa. E lè m di pa gen moun ki egare a, pa nan sans lan non, m te toujou konn di sa anvan. Mwen, m pa pote kole nan egare y ap di a. Egare te gen nan istwa peyi Dayiti depi lontan. E de li m ap pale. Wi, se vre. Nou konnen gen yon pakèt moun, gade la jodi a la, nou parèt, n ap chache reyaksyon pa rapò a sa k pase, ou prèske pa ka jwenn moun. Yo fè tout jan, tout mannyè, yo mare bouch moun yo. Tout moun nan batay de survie, Magalie te di sa nan emisyon an, ki vin fè ke moun yo vin endividyalis. Tout sa w ap fè oblije goumen, w ap goumen, w ap pèdi enèji, paske pa gen okenn sèvis k ap mache nan peyi a, se tiye w ap tiye tèt ou pou fè tout bagay. Epi sa l vin bay kòm rezilta, nou se yon bann endividi, nou se yon repiblik dè endividi. Lè ke n pa fè ti klan malodoran, tankou sa nou wè ki sot bay demonstrasyon nan vye kanaval sa. Epi y ap vin rakonte nou dè boba. Donk sa k rete de swadizan Leta ayisyen an, li efondre. Se yon lòt efondreman menm jan ak tranbleman de tè k te fèt 2010 lan k repase la ankò. Yon prezidan oblije ki ajenou, ki pa ka menm defann enterè Leta a, paske yo te mete l sou pouvwa e ke l pa gen lejitimite. E jounen jodi a, men ni l ap pote kole ak de bagay ki totalman kontrè ak enterè peyi a. Se de sa n ap pale. Donk kanaval la ki ta sipoze yon pwodiksyon kiltirèl kote pou n te ka wè tout lekòl de dans yo, nou te ka wè tout kreyativite atistik pèp ayisyen an. Lè l resi pase, tout moun dekouraje, pa menm wè l menm, lannuit gentan rive, epi sou ki sèn? Yon sèn ki polye, machin ap monte desann, tout moun yo pa menm ka pandan 3 zèdtan libere espas lan pou jèn sa yo montre kreyativite yo, montre kreyasyon yo. Yo redui kanaval la ak yon afè de desibèl. Epi yon kanaval politik de medyokrite. Tout moun dakò yon kanaval pwen bar. Se sa ki kanaval ayisyen an? Se sa k pral fè ke Ayiti ap retounen sou kat mondyal la? Se sa ki ap fè touris vizite nou? Men mwen di nou Ayiti an danje. Piske moun ki sipoze pwoteje l yo, yo nan konfyolo pou yo antre peyi a sou wout vagabondaj. E se sa ki fèt pandan 3 jou k sot pase la, yon kanaval ki fèt sur mesure pou yon endividi, yon delenkan. E ki bay Donald Trump rezon lè l te di sa l te di a de Ayiti. Se sa n sot demontre. Òganizasyon sosyo politik Viv Ayiti pote solidarite l bay tout moun nou konnen ki te vize nan okazyon kanaval delenkans sa. Nan yon konferans pou laprès, pòt pawòl Viv Ayiti a Rony Timothé mande demisyon majistra Pòtoprens lan Youri Chevry pou konfyolo l nan jan kanaval la pase k montre l pa gen ankenn otorite pou te anpeche ke yo atake e sal moun e fè sa yo pi pito pandan 3 jou kanaval lan. E militan politik ki nan òganizasyon sa yo mande tou pou tout moun pote kole nan manifestasyon y ap gen pou yo fè e. E n ap tande Rony Timothé nan konferans pou laprès la kote Reynald Guerrier te prezan pou Radyo Kiskeya. Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik, pataje e pote solidarite nou avèk tout moun ki viktim de slogan, de pwopo malsèn Michel Joseph Malfini pandan 3 jou kanaval la. Moun ki viktim sa yo, premye moun nan se Liliane Pierre Paul. Lè tout moun konnen ki kalite konba, ki kalite travay, ki kalite batay Liliane mennen pou sosyete a, bay vi l pou pèp ayisyen an, pou demokrasi, pou libète lapawòl, epi jodi an la, pou gon delenkan ki te konn vann dwòg ki rive nan tèt peyi a gras a konplisite la kominote entènasyonal, Hillary ak Bill Clinton, epi jodi a se moun sa a k ap manke moun dega. Nou sezi wè pou sa Liliane Pierre Paul, Jean Mona Metellus vo pou Michel Martelly ap di betiz, pou gen moun k ap aplodi l. E n pa jwenn okenn reyaksyon de sosyete a. E sa gen plizyè ane. Nou sezi wè, chak fwa n ap fè manifestasyon pou n al defann enterè peyi a, enterè pèp ayisyen an, enterè moun ki pi mal yo, volim moun ki t ap danse betiz yo, nou pa jwenn yo. Sa vle di pèp la dakò avèk betiz Michel Martelly ap di a. Li atake menm prezidan peyi a, li trete l de mèg, li trete l de lamèg zo, e tout moun te wè tout chak pase Jovenel Moïse pa danse. Lè Michel Martelly ap rive ap di betiz, li desann stang li, l al danse Michel Martelly. Sa vle di l dakò lè prezidan, lè Michel Martelly te di se paske prezidan pa gen, peyi a pa gen prezidan ki fè l ap di betiz. Malgre ke sa k la a se li k mete l, li pa respekte l. Nou sezi wè tou lapolis bay Michel Malfini tout ankadreman de sekirite pou l di betiz. E enfòmasyon k rive jwenn nou, se Ronsard Saint-Cyr ki antre nan tout komisarya yo, bay polisye lòd al bay malfini sekirite san aval direktè jeneral lapolis lan. Se pou n di avèk prezidan Aristide, si w pa dakò avèk sa Michel Martelly, Jovenel Moïse ap fè nan tèt peyi a, manifestasyon k ap gen pou fèt yo, se pou w desann met pye w atè pou w akonpanye nou. La nou bezwen w, nou pa ka pou kont nou. Si Jude Celestin dwe mete pye l atè paske nan tout kanpay yo l te pale l pa t on bèbè, la a nou bezwen l. E tout moun ki pa dakò, m kwè ke se moman pou nou tout fè on sèl. Paske nou pa ka kite Jovenel fè 5 an sa la a. Nou pa ka pran on lòt kanaval konsa la ankò. E jodi a majistra Pòtoprens lan, nou reklame demisyon l. Non sèlman li ba nou on Pòtoprens sal ak fatra, men li pa gen okenn kapasite, li pa gen okenn lidèchip, li pa gen okenn sans de responsablite pou ta bloke yon delenkan tankou Michel Martelly. Viv Ayiti santi l endinye pa rapò avèk konpòteman sa a. E m panse ke se dènye fwa pou Michel Martelly ap moute cha di betiz pou l pa jwenn yon opozisyon k kanpe anfas li. Sa ki enpòtan gen chita pale k ap fèt andedan tout sektè a pou n fè yon sèl bagay pou n retire Ayiti nan sitiyasyon difisil ke l ye jounen jodi a. N ap di pèp la rete soude, mobilize, tann modòd, gen gwo chita pale k ap fèt, gen antant k ap chache jwenn o nivo sektè a pou n fè yon sèl bagay paske li inadmisib pou n dakò avèk wout Jovenel Moïse, Jacques Guy Pèditan ap fè avèk peyi a. Vwala, Rony Timothée, dirijan òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti, konsènan kanaval la. Epi genyen yon gwoup depite nan lachanm nan ki nan opozisyon ki ekri prezidan komisyon jistis nan chanm depite ak dwa moun ak sekirite piblik, se depite Jean Marie Forestal. Men sa yo di, yo menm ki siyen lèt sa ke yo voye ba li, yo pou pou atire atansyon n sou konpòtman delenkan yon ansyen prezidan te gen pandan twazyèm jounen kanaval la. Se te pandan tout kanaval la. Men yo di twazyèm jounen an ki te fèt nan Pòtoprens, e kote ke delenkan sa deside e pou l pa okipe l de e pakou yo te bay pou defile kanaval lan, e li pran direksyon wout Kafou alòske kanaval la te fini, li pase anba pye tout konsiy komite kanaval la e te pase e ki e te di ke e kanaval 3 jou a t ap fini a 3 zè di maten. E polis administrativ lan te montre l enpwisan e pou l te kapab ramne delenkan sa a a la rezon, paske li te gen avèk li lòt polisye ki te dakò avè l, USGPN, ki t ap pwoteje l. E li kwè ke li kapab fè sa l vle nan peyi a, se toujou nòt la n ap li, delenkan sa a ki se yon chantè, finalman, bout pou bout, li kite cha kanaval li a nan mitan wout Matisan, bò zòn 10 zè edmi nan maten, e apre ke kanaval la te fini depi 3 zè di maten, e kote dat sa li rive bloke wout e piblik, e sa ki te e se yon kontravansyon ke kòd penal peyi Dayiti an prevwa e l pini nan atik 395. Yon konpòtman konsa e se yon gwo kou li ye pou sa ki konsène prensip repibliken yo ki se mak fabrik yon eta de dwa, toujou depite yo k ap pale, e ki remete an kesyon prensip egalite ant sitwayen yo devan leta, kote pèsonn moun pa sou tèt lalwa. Epi, depite yo di tou yo genyen tèt chaje devan kesyon ki ap pran nan domèn ki pa administratif ditou, ki pèmèt ke ansyen komisè gouvènman ki te demisyone a, Ocnam Clamé Daméus, retounen nan pakè Pòtoprens lan, epi apre pil ak pakèt vag liberasyon moun ki te nan prizon nan mwa desanm 2017 lan. Wi se sa, e nan pakè Pòtoprens lan, e ke vag pil moun yo te lage yo, depite sa yo mande prezidan komisyon an pou l pran tout dispozisyon pou kapab envite premye minis lan, mesye Jacques Guy Lafontant, minis jistis ak sekirite piblik la, mesye Eddy Fortuné, pou l vin avèk sekretè deta nan sekirite piblik la, Ronsard Saint-Cyr, direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon, direktè polis lan nan Lwès, Berson Soljour, epi avèk responsab USGPN nan, pou yo prezante yo san pèdi tan devan komisyon sa, pou yo kapab vin bay esplikasyon konsènan deriv sa ki depase limit ki sot fèt la. E se Printemps Bélizaire, depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, Joseph Manès Louis, depite Kabarè, e yo siyen pou Roger Milien, depite premyè sikonskripsyon Pòtoprens, Bertrand Sinal, depite Pò Salut, ak Jean Robert Bossé, depite Aken, ki siyen nòt sa. Premye ki siyen lèt sa de preferans ke voye bay prezidan, eskize se lèt se pa nòt, yo voye bay depite Jean Marie Forestal, alòs yo voye yon kopi ban nou, ki prezidan komisyon jistis, dwa moun ak sekirite nan chanm depite a. Premye kout pye nan aktyalite entènasyonal la ap mennen nan peyi Afrik di Sid ki gen yon nouvo prezidan e apre ke ANC fòse Jacob Zuma demisyone e nouvo prezidan li enstale jounen jodi a menm e selon sa ke yo prevwa bon li sipoze mete yon fen nan peryòd Zuma ki son peryòd benyen nan koripsyon tout kalite akizasyon ki fè Afrik di Sid avèk ANC wont e se te yon senp fòmalite apre demisyon Jacob Zuma anba presyon pati a ANC, Kongrè Nasyonal Afriken, pati Nelson Mandela a. Ebyen jodi a parleman an eli Cyril Ramaphosa nan tèt prezidans Afrik di Sid la kòm prezidan. E li vin imedyatman senkyèm chèf leta depi apartheid la te fini nan ane 1991 ak liberasyon Mandela ki ta pral premye prezidan apre apartheid ki te dirije peyi Afrik di Sid. E Mandela ki pa t bezwen pouvwa, li te la pou l sèvi, li te derefize al kandida pou yon dezyèm manda. E Ramaphosa, e ki te yon pwoteje Nelson Mandela, l ap nan fonksyon sa jis nan eleksyon jeneral ki gen pou fèt ane pwochèn. Se te yon nominasyon san sipriz, etandone pa t gen lòt kandida. E prezidan Lakou konstitisyonèl la, Mogoeng Mogoeng.